Bonjour, bonsoir. Tou depan de a ki lè w ap gade mwen e ki kote w ap tande mwen kounye a. Non pa m se Marcus, Marc Dave Bien-Aimé, Dave, ou ka rele m nenpòt jan. M p ap gen pwoblèm ak sa. Deja ban m kòmanse di tout moun ki vizite chanèl YouTube sa a e ki abòne avèk li yon gwo, gwo kokennchenn mèsi paske sa fè m plezi anpil. Sa fè m plezi, m apresye sa. E moun ki poko fè l tou, m envite nou fè sa. Sa pran sèlman yon minit pou pi plis. Donk, pa gen okenn tan k ap gaspiye e m pwomèt ou ke si w pèdi yon tan, yon minit nan tan w pou ou tcheke chanèl la, ou p ap regrèt. Jodi a, nou pral fè yon ti pale tou piti de yon sijè ki trè enpòtan, trè enpòtan. E l ap toujou konsa, l ap toujou konsa de tanzantan. M ap vini pou m poste kèlke pitit videyo nan menm fason sa a, ki ap pale de yon bagay ki, yon sijè ki enpòtan. Petèt nou fè fas avèk bagay m pral pale yo chak jou. Nou pral pale jodi a de lanmou. Kisa lanmou ye, mezanmi? Gen moun ki di, ah, Dave, monchè, tout moun konn kisa lanmou ye, kisa w ka aprann nou de lanmou? Wi, petèt si m ta mande chak moun pou defini lanmou pou mwen nan pwòp mo pa yo, m t ap jwenn anpil definisyon, moun t ap ban m definisyon nan fason pa yo, nan kijan yo konprann li. Men, an gwo, m panse ke tout definisyon yo t ap sanble. Paske se apeprè menm bagay yo. Men, mwen jwenn kesyon sa anpil. Anpil moun ekri m, mande m sa, di m, men Dave, ki lè w konnen yon moun renmen w? Ilèvrè ke mesye ap koze avè m, nou soti, nou al pran yon vè ansanm. M santi de bagay, men m pa konnen si sa m santi an se lanmou l ye. E moun nan, èske jan m wè li avè m nan, kisa k di m ke se renmen l renmen m antanke mennaj, antanke fi ak gason? Kisa k di m se pa yon zanmi moun sa ap chèche? Wi, sa egziste. Se pa kesyon stipid ke yo ye. Tout se bon kesyon ou kapab poze. Dèfwa moun nan kapab di tou, kisa ki ka pwouve m ke yon moun pa renmen m? Ebyen, fò m di nou ke lanmou an pa gen yon fason egzak ke ou ka defini l. E lanmou an, dèfwa m ap mande èske ou ka defini l vrèman. Paske se de santiman ke ou pa ka eksplike. Se de bagay ke ou pa ka eksplike, men ou santi l. Ou konprann? Ou santi l. Lè w bò kote moun ou renmen an, oubyen moun ki renmen w lan, ou santi w alèz. Ou santi w nan po w. Ou santi w ka fè tout sa w vle, san w pa jennen. Bon, sa se lè w kòmanse, sa se lè w kòmanse alèz, wi. Sa se lè w kòmanse renmen vrèman. Donk, lè w fèk ap kòmanse, ou ka yon ti jan kaprisyez, bagay konsa. Men lè w kòmanse renmen moun nan, e moun nan renmen w tou, se kòmsi se de, se yon fòs pozitif avèk yon negatif ki, yon pol negatif avèk yon pozitif ki rankontre, epi, boum, kouran. Donk, lè kouran an pase, ou mèt kwè m si w vle. Ou p ap bezwen fòse anyen. Ou p ap bezwen al fè sousi, ou p ap bezwen al fè nenpòt jan w ye a, ou bon pou moun ki renmen w lan. E dèfwa, moun nan gen dwa pa menm fè anyen menm. Souri l souri sèlman, ou pran plezi nan sa, ou santi waw, c'est la plus belle des choses. Bon, m pral tiye w nèt. Moun nan gen dwa fè yon van sou ou. Yon van, se kòmsi waw! Kòman l fè fè van byen konsa? Tèlman w renmen moun nan, e kòmsi l pa ka fè anyen ki mal deranje w, ou toujou prèt a pwoteje moun sa, ou toujou disponib pou moun sa. Ou pa bezwen fòse anyen, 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 ou pa bezwen achte l, ou pa bezwen achte kado pou moun nan, ou pa bezwen makiye de la tête aux pieds, ou pa bezwen plede mache lakay li, ou pa bezwen fè tout sa. Dayè nou youn ap chèche wè lòt, Lè ou pral di, a, jodi a e mwen ki te vin lakay ou, jodi a, demen se ou pou vini, p ap gen sa ditou. Nou p ap menm gen tan pou nou wè sa, paske lanmou an pa ba w tan pou w ap jere tout kalite bagay konsa. Se lanmou, li natirèl. Ou pa fòse anyen, anyen, anyen ditou. Konsa tou, gen moun ki pa kapab aksepte ke yon moun pa renmen yo. Ki nòmal, m konprann sa. Paske lè w vle yon moun, ou vle l. E pa gen anyen k ap fè w pa vle l. Donk se yon krèvkè lè ou ta menm panse ke moun sa pa vle w jan w vle l la, oubyen moun sa pa renmen w. Oubyen moun sa jis apresye w, li pa renmen w pou mennaj li, li jis renmen w kòm yon zanmi. Mezanmi, si w gen yon mennaj oubyen yon moun ou renmen avè l, oubyen yon moun ou renmen, ann di ke ou ekri l maten an, ou wè ke li li mesaj la, pa vre? Nou pa egare, nou konnen li li mesaj la. Li pa janm reponn. Donk se ou menm ankò ki pou al voye yon lòt mesaj pou al di l, epa m te ekri w ou pa t reponn. Kounya la, li pral di w, bon se pa fòt mwen non, m te si, m te sa, m te patati patata. L ap chèche yon ekskiz. Lanmou pa gen ekskiz ladan l. Il est vrai que moun nan ka okipe. Men lè moun nan okipe, si se yon moun ki renmen w tout bon, l ap bay enpòtans a mesaj sa ou ekri la, l ap di w, écoute chère, oubyen m pa konnen jan l rele w la, m okipe wi, men m ap ekri w nan 3 zèdtan, nan inèdtan, nan 30 minit. Sa a se lanmou. Moun nan montre w ke li care, moun nan li ba w regle yon bagay pou li. Ok. Men si w ap mache kay moun nan, w achte kado, ou rele, moun nan pa reponn, 15, 20 apèl, pa gen repons. Moun nan pa janm vin lakay ou. Lè w avè l, se kòmsi pa gen kouran k pase ditou. Se kòmsi se ou menm k ap achte moun nan, se ou menm ki vle moun nan, moun nan pa vle w. Li devan w, ou wè sa, ou santi sa. Men podyab ou la, m pa konn poukisa, men ou la w ap tann. Lè konsa ou konn kisa w sanble, ou sanble avèk yon moun ki dezespere. E la plupart du temps se gason yo ki renmen inyore moun konsa. Ebyen fò m di w pa gen gason ki renmen yon fi ki bay yon aparans de dezespwa. Ou dezespere, se kòmsi w ap mache dèyè l, se kòmsi aprè li menm ou pa ka jwenn yon lòt moun. Lè sa ou fè tèt ou mal tou. E lè w fè tèt ou mal la, kijan m eksplike sa, se paske nan tout tan sa w ap pèdi pou te fè moun sa renmen w lan, yon moun ki pa menm gen sa nan ajenda l ditou, petèt ou t ap gentan fè plas pou moun ki merite w la vin jwenn ou. Pou moun ki renmen w tout bon, pou moun ki ap rekonèt valè w la, pou moun k ap respekte w pou sa w ye a. Men ou rete la, nan pèdi tan, nan kriye, nan achte mouchwa, kriye tout la sent jounen. Epi bon ou panse pral gon mirak ki pral fèt, moun sa yon bon jou l ap renmen w. Si l pa t renmen w jodi a, l p ap renmen w demen. Li ka vin gen pitye pou ou, li ka wè yon bagay nan men w li bezwen pran, li vini. Men lè sa a, se pa moun nan k fè w mal, se ou menm ki fè tèt ou mal. Se ou menm ki fè tèt ou mal. Pèsonn moun pa ta dwe soufri pou lanmou nan fason sa a. Pèsonn moun pa ta dwe achte lanmou. Paske se pa yon bagay ou ka achte. Se yon bagay ki vini tou natirèlman. Lè de kè konpatib epi yo fè youn. San w pa bezwen al kay dyab, san w pa bezwen jete dlo, san w pa bezwen limen balèn. Ebyen frè m oubyen sè m ou menm ki gon moun w ap swiv, yon moun k ap koutize w, ou santi ou alèz avèk moun sa, jan m te eksplike w, pa gen anyen ou pa ka di moun sa tèlman ou santi w alèz ou nan po l avèk moun sa e moun nan santi l menm jan avè w pou ou tou, li vle konn kijan w ye, li vle konn kisa w ap fè de tanzantan, petèt ou ta dwe bay moun sa yon chans. M t ap doute fò si moun sa se pa moun pa w la. Paske renmen yon moun se pa yon bagay ou ka, ou ka, ou ka, ou pa ka, ou pa ka fè kòmsi nan sa. Paske mask la ap tonbe kanmenm yon bon lè. Men si w wè moun nan konsa kontinyèlman, menm jan w ye a, se konsa w wè l ye. Avè w, li toujou vle tande w, li toujou bezwen konn kisa w ap fè, toujou bezwen konn tout ti sekrè w, bay moun sa yon chans. Men mezanmi, si moun nan pa vle w li montre w sa, m pa kwè w bezwen li nan liv fen, nan lèt fen pou w wè moun sa pa renmen w. Si moun sa pa renmen w mezanmi, mache pòs ou. Mache pòs ou, ke w te gason, ke w te fi, si yon moun pa renmen w, pa al fè l gen pitye pou ou, paske se ou menm ki pral soufri. Kwè m si w vle, se ou menm ki pral soufri. E lè w ap reyalize ke moun nan pa renmen w lan, l ap twò ta pou ou. Ok? Donk, m espere ke ti videyo sa a te ede ou. Epi, si w gen kesyon, pa ezite ekri m an prive oubyen si w gen kòmantè tou, ou kapab fè kòmantè. E si gen sijesyon tou, yo byenvni. Epi, m ap tann ou. Mèsi paske ou te ban m yon ti tan nan tan ou pou te gade videyo sa a. E m espere ke li te ede w d'une façon ou d'une autre. Bye bye, à la prochaine. Ciao!